rasanble, ou te ka rantre malad, men w p ap soti malad. Alelouya. Ou te ka rantre dekouraje, men w p ap soti dekouraje. Alelouya. Paske lapriyè, ki sa l fè? Li atire lapwisans. Alelouya. Dans son palais tout secret. Dans son palais tout secret. Konbyen moun ki t ap beni la maten an? Ann di mèsi Senyè. Ann di mèsi Senyè. Ala ou gran Senyè. Ala ou gran Senyè. Alelouya. Amèn. An nou ouvri Bib nou byen rapid ansanm avèk mwen pandan ke nou debou. An nou ouvri Bib nou byen rapid a la glwa de Dye nan Jak, Jak chapitre, thank you, nan Jak chapitre 5, le verset 16, à la gloire de Dieu. Jacques chapitre 5, le verset 16, à la gloire de Dieu. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Nou pral li la parole de Dieu avec honneur et respect au nom de Jésus. Amen. Jacques chapitre 5, le verset 16. Confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Èske legliz la ka di sa avèk mwen? La prière fervente du juste a une grande efficacité. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Amèn, amèn. Nou kapab chita. Senyè, mèsi pou pawòl ou maten an ke ou ban nou. Mèsi Senyè paske ou te itilize òm de Dye an pou l te vini avèk tèm sa a ki se la puissance de la prière. Senyè, pa kite ke nou pale pou pale ou pa konesans nou sèlman, men tanpri Senyè ke pawòl ou ke nou pral ansenye pèp ou Senyè maten an kapab bon pou nanm yo, kò yo, ni lespri yo. E sa ki atravè lè rezo sosyo ki pral tande maten an, ebyen èske Senyè atravè ansèyman pawòl ou yo kapab jwenn de bagay Senyè ki kapab itil yo. Nou remèt tout bagay nan men w, nou remèt moman sa nan men w, dans le précieux nom de Jésus-Christ à la croix nous t'en prions. Amen. Mwen salye legliz la maten an. Konbyen moun ki kontan dèske yo la maten an? Konbyen moun ki dakò paske yo la maten an? Konbyen moun ki pa fè anyen pou yo la maten an? Ann di mèsi Senyè! Alelouya! Nou onore Sentespri nan lavi pastè Evens ki te chwazi nou maten an kòm oratè e ki egalman chwazi yon tèm parèy kòm etan la puissance de la prière pou ansenye pandan tout moman sa a, e nou menm nou pral rete andedan li pandan ke nou menm nou pral itilize dènye pati nan tèks Jacques chapitre 5 le verset 16 lan ki se la prière fervente du juste a une grande efficacité. Donk maten an n ap mande w atansyon silvouplè paske m pa prale two long. Nou vle ke ou menm pèsonèlman ou kapab byen enbi de sa ki rele lapriyè. E m konnen ke bishop la te gentan fè e tout sa avèk nou deja nan kòmansman, men nou menm nou pral fè yon rezime pou rafrechi memwa ou de tout sa ke li menm li te gentan di avan deja. Ebyen, maten an, nou pral pale de lapriyè. Èske gen moun ki ka di sa? Lapriyè. Konbyen moun ki di l ankò? Lapriyè. Lapriyè. Nou pral pale de lapriyè. Alelouya. Ebyen, maten an, nou pral gade etimoloji mo sa a, ki se lapriyè. Nou pral gade li ansanm, an lon e an laj. Kisa lapriyè li menm li sinifi? Kisa lapriyè li menm li vle di? E poukisa tèm sa a? Kote tèm sa a li menm li sòti? Ebyen, nou itilize mo lapriyè dans le Nouveau Testament, ki se yon tèm grèk ki se proseukhe, e ki se priyè, ki sinifi priyè. Li soti de pros, ki sinifi vers, en direction de, ki soti de pros, ki sinifi vers, en direction de, ebyen, ki se Ewo Ekomayi, ekomayi, ki se demande, sipliye, adrese a, adresser un vœu ou adresser à Dieu ou à un divinité. Donk, nou genyen ki li siyifi egalman s'approcher de Dieu avec une demande. S'approcher de Dieu avec une demande, une adoration et une communion profonde. E sa ke li ye, lapriyè, li pa sèlman fè le Seigneur parler, li pa sèlman pale, men se tounen vè Dye avèk fwa e depandans. Lapriyè, se pa sèlman pale, men se detounen vè Dye avèk fwa e depandans. Ebyen, an laten, frè ak sè dan le Senyè, lapriyè, li vyen de precari, precari ki se sipliye, precari ki se sipliye, enplore, amèn, demande avèk ensistans. Demande avèk ensistans. Èske gen moun ki ka di sa? Demande avèk ensistans. Precari se demande avèk ensistans. Amèn. Demande avèk ensistans. Mo precari a, li se priyè. An anglè se pray, prayer. Nou genyen priyè. Donk se konsa nou ka di l, nou konnen poko fin Angletè nèt, se prayer, donk, epi priye. Amèn. Amèn. Donk lide prensipal lan, lapriyè, li se yon kri adrese a une autorité supérieure. Èske legliz la avèk mwen maten an? Lapriyè se yon kri adrese a une autorité supérieure. Alelouya. Alelouya. Lapriyè se yon kri ke nou adrese a yon otorite siperyè. Alelouya. Alelouya. Amèn. Nou gade definisyon de lapriyè. Lapriyè, frè m ak sè m nan Lesenyè, li se yon kominyon avèk Dye. Lapriyè, li se kominyon avèk Dye. Èske gen moun ki ka di kominyon? Èske gen moun ki ka di kominyon? Lapriyè se yon kominyon avèk Dye. Lapriyè, li rele kominyon avèk Dye paske li kreye pou nouri yon relasyon pwofond, yon relasyon pwofond ou pou ke li mete nou an kontak dirèk avèk Bondye. Ebyen, lapriyè egalman, li se yon dyalòg espirityèl. Yon dyalòg espirityèl, se menm jan nou ka pale de yon zanmi, de zanmi k ap mennen yon dyalòg, k ap pale. Sa vle di, m ka wè frè an epi m di sèvitè, men sa k te pase m pandan semèn nan. Sèvitè a prete atansyon pou l tande m, pou l tande tout sa m ap di l, de kisa ki te rive m, de kisa ki te pase m. Donk, se yon dyalòg ke m mennen ak Bondye. Sa vle di, anndan dyalòg la, mwen ka di l tout sa m santi. Èske nou la avèk mwen legliz la? Anndan dyalòg la, m ka di l tout sa m santi, tout sa m bezwen. Sa vle di, vi ke mwen menm ak sèvitè a nou gen yon relasyon amikal, donk m pa gen pwoblèm pou m di l tout sa m santi, tout jan m ye nan moman. Donk se yon dyalòg espirityèl avèk Dye. Li se yon ekspresyon de fwa. Lapriyè egalman, li se yon ekspresyon de fwa. Lapriyè, frè m ak sè m nan Lesenyè, li se yon zam espirityèl. Amèn, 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 amèn. Lapriyè, li se yon zam espirityèl. Alelouya, amèn. Ebyen, lapriyè egalman, li se yon mwayen pa lekèl Dye aji sur la tè. Se yon mwayen ke Bondye li menm, li aji sou latè. N ap gade lapriyè, n ap ale douseman paske nou pral rantre nan manman koze a. Lapriyè, kisa? Lapriyè li menm, li ouvri pòt. Lapriyè, sa l ka fè? Lapriyè kapab ouvri pòt. Lapriyè ka chanje sitiyasyon. Lapriyè ka fòtifye kwayan yo. Amèn. Lapriyè ka detwi lèzèv dè tenèb. Lapriyè ka atire la pwisans de Dye. Alelouya. Lapriyè ka atire la pwisans de Dye. Alelouya. Mwen renmen otè ki di, quand il descend, l'atmosphère change. Alelouya. Lè m ap lapriyè, demon pa ka kanpe. Paske lapriyè, ki sa l fè? Li chanje sitiyasyon yo. Ebyen, lè lapriyè la, li atire la pwisans de Dye. Alelouya. Ke la pwisans de Dye atire maten an. Alelouya. Pandan m nan tanp lan, ke la pwisans de Dye atire maten an. Poko vle preche, men m ap di w maten an, lè la pwisans de Dye, alelouya, anndan yon asanble, w te ka rantre. attirer la puissance de Dieu. E youn nan bagay ki di, li di l detwi les œuvres des ténèbres. Alléluia. Li detwi les œuvres des ténèbres. E sa k fè, kòm tou, gon bagay m te di nou dimanch pase lè m te preche an, m te di nou pafwa w konn tèlman lapriyè epi yo rele w lougawou. Lougawou, yes. Men bagay moun nan ka di l wè. Ou pa konnen l non, sè m. Sister, m ap pale avè w maten an. Gen bagay moun nan ka di l wè de ou, ou pa konnen l. Imajine w moun nan wè m epi l wè yon gwo moun dèyè do m. Bon, m pa konnen l non, mwen, mwen m pa konn moun nan. M poko fè, m poko wè moun nan. Ebyen ou ka wè l paske w ap atake m. E lè w ap atake m, w ap wè gwosè Bondye k dèyè m nan. Èske m la? Lè w ap atake m, w ap ka wè gwosè Bondye k dèyè m nan. Men mwen menm, m ap mache, m santi m poukont mwen. Amèn, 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 amèn. Mwen nan wout la, mwen wè m poukont mwen. Mwen wè m pa akonpaye, men lè w rete nan lapriyè, ou rete nan kominyon avèk Dye, alelouya, se lè sa ènmi an pral wè ki gwosè Bondye. Alelouya! An nou gade tèks lan maten an. Nou pral gade si n ka fè yon egzejèz de tèks de baz lan ki se Jacques chapitre 5 le verset 16. Nou prale trè lan, men n ap vini pou kote nou frape trè di. Ebyen, la prière fervente du juste a une grande efficacité. Èske legliz la ka di sa pou mwen? La prière fervente du juste a une grande efficacité. Nou pral gade lapriyè fèvant. Kilè m ka di yon lapriyè e kilè m ka itilize fèvant? Donk, le mo fèvant, li pale de yon priyè vivant. Kounye a la, moun yo pral kòmanse gen pwoblèm avè m, paske yo di, non, pastè, mwen m pa ka priye fò. M pa ka priye fò. Lè m ap priye, se. Ti rititi nan lapriyè. Lapriyè fèvant se yon priyè. Se yon priyè vivant. Vivant. Èske nou la avèk mwen legliz? Yes, yes. Se yon priyè vivant. Se yon priyè ki enflame. Enflame li gen de sans ke yo itilize. Yo itilize l nan sans pwòp, se quelque chose qui brûle. Tu sais, c'est quelque chose qui brûle ou qui découvert de flamme. Ou nan sans figire a, nan sans pwòp, sans mo a, menm, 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 se quelque chose qui brûle. Men nan sans figire a, se la yo itilize l la a, enflame a, li menm, li dekri yon emosyon, yon pawòl, atitid trè entans, pasyone ou ardant. Èske nou la avèk mwen legliz la? Yes, yes. Yon priyè enflame, anflame, frè ak sè m nan Lesenyè, s on priyè lè w rantre ladan l, oh alelouya! E sa m sot di n talè a, li detwi lèzèv dè tenèb, alelouya! Lè w rantre nan yon priyè anflame, se sa k fè mwen t ap gade yon ilistrasyon dènyèman, gon dam k ap lapriyè sou yon montay, men pandan l ap lapriyè, gon jèn gason k santi l annuiye twòp, epi l pran yon wòch pou l al ankò vide dam nan atè. Ban m di w yon bagay, frè ak sè m nan Lesenyè, m pa konn si sa konn rive w, pandan w ap lapriyè epi w wè w gon dimansyon k di w lapriyè pi fò, lapriyè pi plis, alelouya. Ebyen lè w wè lè Bondye mande w pou lapriyè pi plis, ebyen se dyab lan k ap atake. Paske otomatikman ou met jenou atè, ebyen dyab la li menm li desann tou pou l al atake w. Men lè dam nan kòmanse ap lapriyè, li kòmanse ap lapriyè avèk enstans. O chak fwa ke nonm nan vle, alelouya, tire wòch la sou dam nan, epi li wè yon bonm dife, alelouya, li se yon bonm dife, alelouya. Menm jan otè a chante li di, mache nan dife a, de men mwen anlè. Ènmi m yo dèyè do m, yo prèt. E lè m rete nan priyè enflame, ebyen yo ka wè m, men yo p ap ka. Ebyen, se yon priyè ki pasyone. Dyab pa ka kanpe devan yon priyè ki anflame. Èske legliz la konprann sa m di la? Dyab pa ka kanpe devan yon priyè ki anflame. Yon priyè entans, yon priyè ki fèt avèk fwa. Frè ak sè m nan Lesenyè, se pa yon priyè ki fwad oubyen yon priyè relijye. Se pa yon priyè ki fwad oubyen yon priyè relijyez. Men kòman? Ou konn wè gon seri de moun, li ale selon nòm nan. Li kòmann priye, epi li vini la, epi la, e konsi l ap fè. Seigneur, Seigneur, nous te bénissons, Seigneur, parce que li ale selon les normes. Èske nou la avèk mwen? Li ale selon les normes. Priyè sa, frè m ak sè m yo, se pa yon priyè moun ap repete sèlman pa abitid oswa tradisyon, men yon priyè ki soti nan kè ak lafwa. Lapriyè anflame ou lapriyè fèvant, se yon priyè ki soti nan kè avèk lafwa. Yes, yes. Sa vle di gen mo w ap itilize pandan w ap fè priyè sa, menm ou menm an verite w pa janm konn mo sa yo. Yes, yes, yes. Men si w ta pran tan pou w al rale yon diksyonè, w ap wè tout mo sa yo te egziste deja. Men poukisa lè m ap pale, m ap fè zuzu, m pa itilize mo sa yo? Alelouya. Yon priyè fèvant se yon priyè ki fèt avèk lapawòl de Dye. Yes, yes. Tande byen wi. Gen priye. Gen fè lòbèy tou wi. Gen priye, gen fè lòbèy. Men n ap pale de lapriyè fèvant. Du juste, du juste. Du juste. Nou nan du juste la. Le juste n'est pas seulement quelqu'un parfait, quelqu'un parfait. Nan tan sa a, e nou genyen e yon seri de moun e ki gen yon kategori de moun ke yo di ki ka legliz la. E yon kategori de moun ki ka legliz la. Yes. E di si e pou li menm sanktifikasyon se lè ou pa mete cheve, depi ou met cheve pou yo la pa. Pa gen plas. Èske nou avèk mwen legliz la? Amen wi. E si pou li menm se gran rad long ki kouvri pye epi anndan kè sal, donk si wap fè priyè a, donk li pa fèvant. Èske nou la avèk mwen legliz? Yes, yes, yes. Yon bagay ke Sentespri te pouse m mete pandan m ap mete yon stati dènyèman. Donk yo p ap chèche, bon Jezi p ap chèche moun ki pafè deja, men l ap chèche moun ki enpafè pou l vin fè li pa pafè. Yes. E sa fè l di li pa t vini pou moun ki geri deja, men li vini pou moun ki bezwen doktè. Yes, yes. Poukisa li vini pou moun ki bezwen doktè? Paske l se doktè pa ekselans. Alelouya! Doktè pa ekselans la, li pa sèlman geri nou fizikman, men li ka geri lespri nou, li ka geri nanm nou, li ka geri kè nou. E se sèlman Jezi ki ka geri kè, e sèlman Jezi ki ka geri nanm, e sèlman Jezi ki ka transfòme, e sèlman Jezi ki ka chanje moun. Yes, yes. Alelouya. Se pa sèlman lè yon moun pafè. Se pa sèlman lè yon moun pafè, men, tande byen. Tande byen, wi. Pou nou tande byen. Men se yon moun k ap mache avèk Bondye. Kisa sa vle di, pastè, lè w di mache avèk Bondye? Mache avèk Bondye, madan pastè, li se mennen yon vi entim avèk Bondye. Èske nou la avèk mwen? Yes. Poukisa anndan fwaye a ou di gon lye entim? Èske nou la avèk mwen legliz la? Poukisa anndan fwaye a ou di gon lye entim? On lye entim, se on lye lè madan pastè Evens ak pastè Evens rantre, donk timoun yo pa ka rantre la. Se gen bagay ke yo pral regle anndan chanm nan, donk timoun yo pa ka wè l. Èske nou la avèk mwen legliz la? Lye mennen yon vi entim avèk Bondye. Mennen yon vi entim avèk Bondye, se rete an kominyon dirèk ak Bondye. Yes. Yes. Rete an kominyon avèk Bondye, sa vle di ke menm si lemonn ap mache dèyè pye w, menm si lemonn ap takinen w, men w rete lakay Bondye, w rete nan prezans Bondye. Menm si yo ta deklare nenpòt vye bagay sou ou, lè w ap mennen yon vi entim ak Bondye, ou rete malgre tou. Amen, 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 amen. Yes. Malgre tou, ou dakò rete. Nan pye Bondye. Nan pye Bondye. Yes. Ebyen, se yon moun ki mache avèk Dye e ki vi dans la repentance et l'obéissance. Yes. Ah, ban m fè w kanpe la. Li di, ki viv dans la repentance et l'obéissance. Ban m di l petèt gen moun ki ka pa dakò. Moun konvèti yon sèl fwa. Men moun repanti chak jou. Èske m mèt redi sa m di ankò? Moun konvèti, men moun repanti chak jou. E chak jou peche wi frè m. Ou konn son bagay ki di lè yon moun legliz lan li pa janm vle pran konsyans de eta li. Fò gen konsyans pou kanpe pou di m te fè sa k pat bon. Say it again, preacher. Say it again. Yes. Pran konsyans de eta w. Gade, pas. M te di l vre. Mwen te fè l vre. Yes. M te petèt aji pa emosyon. M te petèt pale avèk emosyon. Ebyen, se vrè ke m fè l. Yes, yes. M mande w eskiz, m mande w padon, paske sa m te fè a, mwen pa t dwe fè l, sa m te di a, m pa t dwe di, jan m te aji a, m pa t dwe aji, jan m te pale a, m pa t dwe pale konsa. Yes, yes. Ebyen, si legliz la pa repanti, e lè Salomon fin lapriyè Bondye, lè Salomon fin ofri Bondye tout sa ke l gen pou l ofri Bondye, epi Salomon pral mande Bondye pou l desann. E Dye pral di Salomon, gen yon kondisyon pou m desann. Yes. Pou m desann, fòk pèp la repanti. Yes, yes, yes. Alelouya. La puissance de Dieu pa ka manifeste nan legliz ki pa dakò repanti. Oh yes. Ki bagay ke w te konn ap fè yè, ou legliz la ou gen senkonsi l ap fè l, ou poko repanti. Alelouya. Gon jan w te konn ap fonksyone, ou legliz la stil ap fonksyone, ou poko repanti. Lè w repanti e lè w pran konsyans de eta ke w te ye otrefwa, e pou di sa pa t bon, sa m te konn fè a pa t bon, men m dakò pou m chanje. Alelouya. Yes. Yes. Yes, E moun sa yo jis. Alelouya. Se yon moun ki viv dan la repantans, madanm, pastè, e dan lobeyisans. Sètadi, si w viv dan repantans ak obeyisans, ou se yon nonm ki jis. E sa fè lè w ap lapriyè, toujou di Bondye, padon pou peche m fè m konnen yo. Padon pou peche m fè m pa konnen yo. M pa konn si sa konn rive w sèvitè. Gen moun pa t janm konnen w gen anyen avè l. Epi w te pase, w pa t menm wè l non. Li di w pase sou l, ou pa di l bonjou, sa gentan deranje jounen l. Sa tèlman gentan deranje, bon, ou pa t menm wè l menm. Li gentan kreye yon ènmi avè w pandan ou menm ou pa konnen w. Tande byen wi. Pandan m pòt la, m gen yon zanmi m ki vini. Epi, kòm dabitid, m konn pale ak, talè nou di zanmi paske nou ap travay menm kote. Epi, m konn pale avè l. Li gon lè m t okipe pandan m ap move. Epi misye rele m, m di m ap rele w talè. E pandan misye vin nenpòt la, epi l ap salye tout moun. Epi m lonje men m ba li pou l salye, epi misye di, a m pa konn koze monchè. Byen, m di, bon, kisa m gen nan ka avè w frè? Kisa m ap, oh m te rele w, ou di w ap rele m back ou pa, m di, oh. Defann mwen pou mwen, ou rele. M di w ap rele w back ou gentan gen. Sa vle di, se sa k fè Pòl di, recherchez la paix avec tous. Et la sanctification. Yes. Sa vle di gen moun ou pa bezwen fè l pou l ènmi avè w. Ou pa bezwen fè l pou l rayi w. Gen moun se yon moun k ap pale l de ou, k ap pale l de ou epi li gentan rayi w san l pa menm konnen w. Li fòk li repanti. E youn nan bagay ke m vle w konprann maten an, peche konn bloke, konn bloke priyè yo. Lè w pa dakò repanti, ou ka kòmanse ap lapriyè jodi an, demen maten, epi anyen pa janm fèt. An nou gade kisa la parole de Dieu di nan Ezayi 59 vèsè premye e 2. Li di, Non, la main de l'Etènèl n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. Men! Fò nou toujou fè sa. Depi nou wè men fò kanpe. Èske n la? Paske Labib, pafwa si w ap li Labib avèk tout ou menm, w ap ka konprann prèske tout sa k di ladan l. Men lè w ap li l ak emosyon, ou p ap ka konprann sa k di ladan l. Li di, an nou li moun ki gade avèk mwen yo. Li di, non, la main de Letènèl n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation avec vous et votre Dieu. Yes. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Yes, yes. Peche ka mete yon separasyon ant ou menm avèk Bondye. Oh, yes. Peche ka fèmen syèl ou pou lapli benediksyon pa tonbe. Amen, amen. Peche kapab yon blokaj. Nan Ezayi, ou nan Sòm 66, le verset 18, li di, J'avais conçu dans l'iniquité dans mon cœur. Le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Ke m te gen peche anndan m. Ebyen li di, Bondye pa tande m. Poukisa Bondye pa tande l? Paske te gen peche anndan. Sa vle di pou priyè w la egzose, kisa w dwe fè? Ou bezwen repanti. E sa k fè youn nan bagay ki genyen nan tout priyè ki swiv lè nòm, w ap wè l kòmanse pa adorasyon epi pa padon an. Konfesyon an toujou enpòtan, frè ak sè m nan Lesenyè. Konfesyon an toujou enpòtan. N ap ale rapid. Une grande efficacité. Le mot grec montre une puissance active. Une puissance active. Une force qui produit des résultats. Tande byen wi. Li di, une grande efficacité, mo grèk la li montre yon pwisans aktif. Tande byen, lè yo di yon pwisans aktif, e pa egzanp, pastè Evens ka achte yon telefòn la, epi telefòn nan vini, kisa madan pastè ka itilize? Li di, pas, ou gentan aktive telefòn nan deja? E pa mo sa nou itilize? Hein? E lè nou te nan Ayiti, moun te konn achte telefòn yo. E telefòn nan aktive? Lè yo voye sot lòt bò pou tande moun nan di w, telefòn nan aktive deja? Sa vle di lè yo di si telefòn nan aktive, èske telefòn nan an fon? An fonksyon. Yes. Une grande efficacité se sa montre yon pwisans aktif. Yon pwisans ki toujou la. Yon pwisans ki toujou gen menm kapasite a. Yes. E sa fè la parole de Dieu pral di, Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Sa vle di kisa? Li menm pwisans ke l te gen otrefwa, lè w fè yon priyè fèvant, ebyen menm pwisans ki te konn opere otrefwa, li ka opere jodi. Oh yes! Oh yes! Li gen menm kapasite. Oh yes! Se yon priyè ki aji. Yes. Tande byen wi. Se yon priyè ki aji, pwodui, transfòme, deklanche le surnaturel. Yes. Yon priyè fèvant, li deklanche le surnaturel. Alelouya. Byeneme, frè m ak sè m nan le Senyè, n ap viv nan yon mond ranpli de konba. Sè Yvens t ap preche, t ap priye talè a, t ap di, Ebyen, sa k ap pase nan mond lan kounye a, si nou menm nou pa santi l, ebyen mwen menm mwen santi l. Sa vle di nou vin gen yon mond ki ban nou yon defi l mete devan nou. Chaje avèk de defi, chaje avèk yon konba. Frè m ak sè m nan Lesenyè, kounye a dyab mache sou moun tou vivan. Tou vivan. Yeah. Frè m ak sè m nan Lesenyè, m pote yon nonm non Woubè. An verite m pa konn kilè pou m ta mete misye atè. Gade, gade tatou koulèv nan tout zye misye. Misye se nonm nan yon bagay ke l fè nan tèt li tankou de kòn. Bon, an verite jou a frè m ak sè m nan Lesenyè m priye plis. Gade, mesye tèlman fè tatou nan kò l sèvitè, epi gon bagay ke l mete nan tèt li fè de tou, de kòn. Zòrèy li, bouch li sèlman tatou. E pa gon pawòl ke l pale ki gen bon sans. Men wotè nonm nan, men gwosè nonm nan chaje bagay sou. Yo t ap rakonte m istwa yon dam, li monte yon kamyonèt, yon moun ki sèlman di l, Kòman w ye, èske w vle swiv mwen? Pandan nonm nan desann epi dam nan desann, li swiv li. Lè l rive, amèn, li retire poumon l, li retire fwa l, li pran kè l, li detwi l. Dyab mache sou moun gwo jounen nan tan sa. Yeah. Oh yeah. Bon kounya la yo tèlman wè dyab paka manje nou menm kretyen, yo vin ak plizyè viris. Yo te vin ak kowonaviris men kounya gon anteviris, yon bagay konsa. Tande kap vin la. Nou nan yon mond ki ranpli avèk yon konba, konba espirityèl, pwoblèm familyo, maladi, atak de lènmi, dekourajman. Se nan mond sa ke nap viv. Men, Dye kisa l fè frè ak sè m nan le Senyè? Li, alelouya, li kite legliz lan avèk yon zam pwisant. Èske legliz la avèk mwen atè a? Li kite legliz la avèk yon zam pwisant. Zam sa pa lòt ke lapriyè. Alelouya. Oh, zam sa pa lòt ke lapriyè. David kanpe devan Golyat. Alelouya. Li di Golyat, gade ou gen lans. Alelouya. Gade Golyat, ou gen pwotèj. Alelouya. Gade Golyat, ou gen gwo zam. Alelouya. Gade Golyat, alelouya, ou gen esperyans nan batay. Mwen pa gen esperyans nan batay, men m ap mache sou ou. Alelouya, alelouya. O non de Letènèl. Alelouya. Ou pa ka pèdi batay la. Pa janm pèdi batay. Sa vle di, lapriyè, li se yon zam espirityèl ke Bondye ban ban nou. Alelouya. Lapriyè ki sa l fè? Ann ale, pral gade nan tan pase yo. Lapriyè li arete solèy la. E nou konprann sa vle di? Kounye a la m kanpe la epi m di ou konnen, mwen nan Fort Lauderdale. M vle solèy la sispann briye sou lye sa. Epi solèy la Yes. Ah, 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 ah. Epi, Donald Trump kote l ye a, epi yo sèlman rele l, yo di, mon kote nan Florida, solèy la kanpe. Oh, alelouya. Sa konprann sa m ap di la? Mon kote nan Florida, solèy la kanpe. Alelouya. Solèy la pa fonksyone. Lè Bondye ap aji, lòm natirèl pa ka konprann. Alelouya. Lòm natirèl pa ka konprann. Men se lòm sinatirèl k ap konprann lè Bondye ap aji. Jozye kanpe, li kanpe solèy. Alelouya. Yon lòm natirèl, alelouya. Yon lòm menm jan avè m, li kanpe solèy. Ebyen, se pa mwen menm ki pa ka kanpe maten an pou m di kèlkeswa viris k ap vini gen pou l vini, li p ap atenn kò legliz la. O non de Jezi. Oh yes. Yes, Lord. Li pa ka atenn Yes. kò legliz la. O non de Jezi. Moyiz ouvè lanmè. Kounye a la, jan yo tout ta renmen n al lakay nou, se yon gwo mirak. Kounye a tout Ayisyen ta kanpe epi ou gon baton nan men w sèvitè epi w lonje devan lanmè a. Alò, ou konn sa n pral fè la? Nou pral fè yon pelerinaj. Nou p ap pran bato, men nou pral pran wout la a pye. Ou wè, pandan w kòmanse ap di l la, yo ka menm vle arete w paske yo pral di, sa nonm sa ap di? Ou sanble ak yon moun ki fou. Lè w gen dimansyon sirnatirèl, yo pran w pou moun fou. Yes. Paske pawòl ou yo pa ka konprann, paske pawòl ou gon dimansyon sirnatirèl. Eli, ki sa l fè? Li fè tonbe le feu. Lapriyè, wi. Li ouvè prizon avèk Pyè. Lapriyè, ki sa l fè? Lapriyè, li resisite dè mò. Lapriyè chanje destine. Yes. Yes. Lapriyè chanje destine. Kot legliz la maten an? Amen. Satan, ki sa l fè? Li toujou atake lapriyè paske l konnen ke kretyen k ap priye, ki sa l fè? L fè syèl la bouje. Ban m di w, ban m pale avèk moun maten an. Ou wè parès ou genyen chak fwa w pral lapriyè dòmi pou w lan, se Satan ki mete parès sa nan ou. Paske l konnen si ou menm ou dakò lapriyè, ou dakò konsakre w a Letènèl, ebyen ou ka fè bouje lesyèl. Ou ka fè tout sa k te enposib yo vin posib. O non de Jezi, yes. M pa konn si w konprann poukisa la parole de Dieu dit que Dieu n ap sèvi a, il est un Dieu de l'impossible. Se sa ke mesye yo pa ka imajine, yo pa ka konprann, se li Bondye fè. Sa lòm pa ka konprann. Ebyen, frè ak sè m nan Lesenyè, m pral fini avèk nou paske lè a ap avanse. Donk, kisa l fè? Lapriyè nou, li konekte nou à la puissance de Dieu. Lapriyè, kisa l fè? Li konekte nou à la puissance de Dieu. Ou ta renmen opere nan mirak, ou ta renmen opere nan pwofesi, ou ta renmen opere nan prédication de la parole de Dieu, ebyen, gon grenn bagay ke w bezwen fè, se Lapriyè. Lapriyè. Paske lapriyè, ki sa l fè? Li konekte nou à la puissance de Dieu. Jérémie 33, vèsè 3. Bishop la te preche ladan l. Jérémie 33, vèsè 3. Èske gen yon moun ki ka li l pou mwen, souple? M genyen l la, men m ta renmen ke moun ki gen Bib yo gade avèk mwen. Li di, Invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses. Epi, sa m renmen nan tèks la, li di, des choses cachées que tu ne connais pas. Li an kreyòl pou mwen, madanm pastè, ale. Jérémie 33, vèsè 3. Amèn. Jérémie 33, vèsè 3. Amèn. Rele m. Rele m. M a reponn ou. M a reponn ou. M a fè ou konnen yon bann gwo bagay. M a fè w konnen yon bann gwo bagay. Yon bann mèvèy. Yon bann mèvèy. Ou pa t janm konnen. Ou pa t janm konnen. Yes. M renmen sajès Bondye itilize nan tèks sa. Tande byen wi frè m. E ou vin kote m ou di m ou gon bezwen, ou p ap travay. E pandan w di ou p ap travay, epi m di sèvitè, rele m. M ap ba w travay. Men sa ka rive, tou depan de konfyans ou. Sa ka rive ou kwè nan mwen, sa ka rive ou pa kwè nan mwen tou. Men si w kwè nan mwen, w ap di, w ap rive lakay ou di madanm ou demen maten m pral travay. M pa konn si w konprann mwen non. Si w gen konfyans nan mwen, w ap di madanm ou demen maten mwen pral travay. Paske pastè Dalce di m rele l. Yes. Bondye di, rele m. Sa vle di m pa konn poukisa w pa rele l maten an. Se li menm ki di, rele m, kisa m ap fè? M ap reponn ou. Epi youn nan bagay ke l di ki enpòtan, li di konsa, gen bagay ke lòm pa konnen, mwen pral fè w konnen yo, alelouya. Gen bagay ke moun pa konnen, mwen pral fè w konnen yo. Epi kisa lapriyè fè? Li konekte m avèk Bondye. Li rakonte m sekrè li, alelouya. Gen bagay k ap pase nan vi vwazen an, vwazen an ka pa konnen l, men Bondye ka montre m li. Gen bagay k ap pase anndan legliz la, bishop la ka pa konnen l, men Bondye ka montre m li, paske m rete nan lapriyè. Nan lapriyè. Oh yes. Nan lapriyè. Yes, Lord. Dieu répond encore aujourd'hui. Sa vle di menm jan w tande l te di Jeremi, li di rele m frè m. Li di madanm Bach rele m. Rele m. Li vin di Gòlgota maten an, rele m. Rele m. Li vin di moun ki sou TikTok yo maten an, rele m nan sitiyasyon ki twòp pou ou a. Rele m ou pa ka travay. Rele m ou pa ka peye kay. Rele m ou pa ka fè pitit. Rele m, alelouya, amèn. Ou pa ka marye. Rele m, ou pa ka vwayaje. Rele bagay yo parèt twòp. Rele m. E pa pastè Dalcin ki di l maten an, men se Bondye menm ki di l, rele m. Rele m. Èske legliz ap rele Jezi maten an? Alelouya. An di Jezi. Rele Jezi. Rele Jezi. Li toujou tande. Oh! Se li ki pran swen. Yes, Lord, yes, Lord. Ale, ale. Alelouya, amen. Tande wi, li zanmi sa ki sa l fè, li pa janm. Paske rive samdi, dimanch non, alelouya. Lè nou gon pwoblèm, alelouya. Fanmiy lan ka gon pwoblèm, li rele se moman l ap dòmi, alelouya. Fanmiy lan ka gon pwoblèm, li rele, li fè 911, li ka pako rive, pastè rive sa. Li ka poko rive, paske konn gen trafik, konn gen wout ki bloke, konn gen wout ki koupe, men Bondye pa janm an reta. Li pa janm an reta. Yes. Bondye pa janm an reta. An reta. Ay, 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 ay. Bondye pa janm an reta. An reta. Pa janm an reta. Li nan moman difisil yo, rele m. Rele m. Rele m, m ap tande. Yes. Rele m, m ap reponn. M ap reponn. Lè ènmi an bare w anwo, rele Jezi. Yes. Lè ènmi an bare w anba, rele Jezi. Lè w pa gen pèsòn pou rele, rele. Jezi. E li menm jan l te konn reponn, li te reponn Jeremi, ki sa l ka fè? Ka reponn nou. Lapriyè, ki sa l fè? M fini. Lè a rive. Lapriyè li atire la prezans divin. Lapriyè, ki sa l fè? Li ouvri syèl la. Li ouvri syèl. Yes. Oh. Deklare o non de Jezi. Kanpe, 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 kanpe. Oh, alelouya, glwa. Yes. Alelouya. Deklare o non de Jezi. Kèlkeswa pòt ki te fèmen sou lavi w. Kèlkeswa pòt ki te fèmen sou lavi w. Kèlkeswa pòt ki te fèmen sou lavi w. Deklare o non de Jezi. Ke pòt syèl la ouvri sou lavi w kounye a. Ke pòt syèl la ouvri sou lavi w kounye a. Ke pòt syèl la ouvri sou lavi w kounye a. Ke pòt syèl la ouvri sou lavi w kounye a. Rele, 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 rele. Pale a Bondye maten. Pale, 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 pale. Si w pa konn lapriyè, frape men w, frape men w, frape men w. Dayè, tout moun tout moun tout moun Si w pa konn lapriyè, frape men w. Si w pa konn lapriyè, frape men w. Ou menm, alelouya, ou mèt rele Jezi sèlman. Ou mèt rele Jezi sèlman. Rele l, l ap tande. Depi w rele l, l ap konprann. Depi w rele l, l ap konprann. Depi w rele l, l ap konprann. Depi w rele l, l ap tande. Alelouya. Èske gen moun k ap rele Jezi la? Èske gen moun k ap rele Jezi? Menm si w pa gen anyen, rele Jezi. Alelouya. Menm si w pa gen anyen, rele Jezi. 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 Menm si w pa gen anyen. Oh! Alelouya. Yes. Alelouya. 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 Seigneur, menm jan w te fè l pou Pòl ak Silas. Menm jan w te fè l pou Pòl ak Silas. Gen moun ki nan prizon la, Senyè, ki dwe libere. Gen moun ki nan prizon la ki dwe libere. Gen moun ki nan prizon de povrete, alelouya. Yo dwe libere o non de Jezi. Gen moun ki nan prizon de povrete. Yo dwe libere o non de Jezi. Yo dwe libere o non de Jezi. Gen moun k ap tande m sou TikTok la la, ki nan prizon de povrete. Nan prizon de povrete. Pa lonksyon e pa la pwisans. M deklare libète. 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 Frape men w lapriyè. Frape men w lapriyè. Deklare libète, deklare libète. Adorasyon lapriyè. Adorasyon lapriyè, lapriyè, lapriyè. Deklare libète. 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 Deklare liberasyon. Deklare libète. Ou pa janm chanje. Alléluia. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tout sa ou te konn fè, alelouya, nan tan pase yo, ou gen pouvwa, ou gen kapasite pou fè yo ankò. Fè de glwa de Alelouya. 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 Amen. Ok, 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 alelouya. Ebyen, alelouya. Pote Ou menm, Seyè, ki konnen nan ki bezwen l ye, ou gen nesesite nou yo, Bondye. Chak manm, alelouya, Gòlgota, Seyè, chak vizitè nou yo, mizisyen nou yo, Seyè, ou konnen sa y ap andire, ou konnen kòman semèn nan te ye pou yo, Bondye fidèl. Genyen se paske yo pa kapab vin nan prezans ou ki fè yo vini jodi a, men maten kou yo leve, Seyè, yo leve san fòs, Bondye, san espwa, san soutyen, men yo konnen, alelouya, gen, alelouya, gen libète lakay ou, gen pwisans lakay ou, gen gerizon lakay ou, gen lavi yo antre nan kay la, aswè a, Bondye, maten an, yo, Bondye, bay yo sa yo bezwen, Bondye, avèk chak moun k ap priye, chak moun, Seyè Bondye, k ap mande w alelouya. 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 Nan lapriyè, nou bezwen nou. Nan lapriyè. Amen. Le Golgotha, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Rele lapriyè, lapriyè va ba ou. Rele lapriyè, lapriyè chanje. Papa, chemen. Wi.